Granmoun, nou nan lakou Mèt Ozoko depi Kapoti nan Deyonvil. Alò, pale avèk tout pitit fèy yo, ki sèvis yo ap jwenn nan lakou a? Bon, sèvis k ap twouve a, nou menm, e sa fè nou pa abitye fè sa, nou pa abitye konsa. Paske nou menm, nou p ap chache. Paske nou pa grangou. Konprann sa m di la? Egzakteman, granmoun. Sa vle di ke nou vle ede popilasyon an, moun k ap soufri, moun ki gen maladi, moun ki gen madanm ki kite w, nèg ki kite w, nou vle ede yo. Ou konprann sa m di la, ti gason? Ok, granmoun. Sa vle di ke nou menm, nou pa mande charite. Jan de moun ap fè yo, ap kraze kò toupatou, agoch adwat, nou menm nou pa konsa nou menm. Kòm ou mande sa pou nou fè, n ap fè l pou ou. Ou konprann sa m di la? Men nou pa abitye konsa nou menm. Egzakteman, granmoun. Paske nou menm, si ke madanm w kite w, rele m. Mari kite w, rele m. Sa vle di ke ou gen yon moun, ou te gen yon ti bagay ke moun yo pè di, yo vole l, rele m, vin kote m, m a ba w solisyon. Men nou pa sou sou menm. Bezwen bòlèt la pou lajan, sakrifis, vin kote m, m ka ba w solisyon, sèlman sou la kondisyon. Ou konprann? Sa vle di ke kòm se la mwen ye, dyab sa rele, sa se dyab mèt agwe a. Sa mèt agwe, sa vle di ke menm lè moun yo malad. A se mèt agwe ki fè trètman sa yo. Sa se mèt agwe. Sa vle di ke menm lè moun nan malad, se la pou nou kapab rantre ansanm avè l. Ah, ok. Ou konprann sa m di la? Se la pou nou rantre ansanm avè l, paske se dyab sa ki ban nou se pase. Ok. Sa vle di li vivan lanmè, nou kapte la, se pou nou kapab ede maladi yo. Egzakteman. Pou nou ede moun k ap pou nan peyi etranje, se pou nou se kondisyon. Nou granmoun nou gen, dyab la la, se pou fè trètman, bay moun lavi. Bon, sa vle di dyab sa menm, m pa moun trètman, men m ba trètman, se pa avèk sa pou pase sèlman. Paske li rete mèt agwe, paske li vivan lanmè, se li ki otorite a. Bon, se pa li menm pou m pase. Mèt agwe, menm si yon moun te gon pwoblèm Etazini, li kapab rezoud sa pou li. Bon, pi sa vle di ke pi l ap ka ede w, men sa vle di ke m ap vin pa mwen menm, m ap pran sa devan li. Ah, ok. Konprann sa m di la? Paske gen lòt kote pase, nan pozisyon pa m, m pa ka montre li. Ah, ok. Paske pozisyon pa m, mwen menm m pa ka montre li, se mwen ki otorite a. Men pou m trete maladi, pa la pou m pase. Ok, granmoun. Toutan ke m poko voye w la pou w benyen w pran demandan la, ou pa ka trete. E yon moun ki gen pwoblèm nan travay li granmoun oubyen yo transfere l tou sa oubyen yo revoke l, mèt agwe jere tout sa? Non, li pa ka mèt agwe. L ap pase pa mwen menm. Ah, l ap pase pa ou menm. Mèt Ezoko, egzakteman. Sa vle di ke moun nan gen pwoblèm kounye a la, mwen menm m pral entèpele mèt agwe, m ap kòmande bitasyon tou. Ok. Paske bitasyon se otorite ye. Konprann? Paske gen pwoblèm moun nan gen se bitasyon ye. Ou konprann sa m di la? Paske bitasyon li menm, si ki pa li pase, m pa ka fè pou li. Ok, granmoun. Jan yo rele bitasyon. Alò, granmoun, yon moun ki bezwen sèvis la, se isi, se nan Kapoti pou l tcheke w? Bon, nan Kapoti, Pewonvil, depi Kapoti. Gen kote toujou ke m ka montre w toujou. Men sa, li pa poze, pa montre poze, mèt agwe. Ok, granmoun. Sa vi anba lanmè. Ok, granmoun. Dakò, granmoun. M ka montre kote, m ka montre kote li yo. Wi, granmoun, nou ka avanse, ou ka montre moun yo kòman lakou a fonksyone, ki sa k fèt nan lakou a. Ase nou la pou bay lakou a sèvis. La granmoun, nan ki pozisyon nou ye la? Sa rele bawon. Ah, la nou nan pye bawon. E bawon sa li menm, se de moun ye, yon mal yon femèl. Ok granmoun. Men gen moun ke m pa ka montre, m pa ka pale non yo. Ok. Paske bawon sa yo gen moun ki konnen non yo, wè sa m di la. Sa vle di ke si w gen pwoblèm, se nan se kondisyon, avèk 5 gawòl gwayav, si w manke kòb, epi w konnen m ka di w men gawòt sa, kale sou kondisyon, epi ou ka pran nan tye moun nan. Ah ok granmoun. Wi. Sa vle di sa rele bawon. Ok. Gen ti kote toujou. A di sa se bawon k rezoud pati sa. Se kouman bawon sa, se bawon ye. Ok. A men nan espedisyon travay, se pa li menm pase. Ok granmoun. Gen kote toujou m kapab montre w, se sa rele bawon an. Ok granmoun. Sa se rele mal e femèl. Egzakteman. E nou kapab ti kote toujou, moun kote toujou. Tande? Wi. Sa se bawon sa ye. Dakò. Sa se pati Lisifè. Ok. Sa se pati Lisifè. Wi, sa se la lè ke m vle tiye yon moun ki pa pè lakou a. Ah, ok. Se la m vle tiye w. Ok. Konprann? Sa di la li menm. Sa se moun ki vyole konfyans lakou a. Se nòmal. Paske m vle tou pa pè, nan tiye w. M ap ba w cho ou frèt. Ok. Konprann? Se kondisyon. Konprann? Ok. Mwen mete fè toujou. Tankou la sèl kondisyon. Lè fèt, m ap tiye bèt yo, se la m tiye yo. Ah, ok. Ou konprann? Wi. Se la m kòche, la m tiye, se la m tiye. Sa lè mèt fè pase tan, se la m tiye. Men si te moun, sa te ka la m tiye yo. La, w ap tiye. A, kote toujou, men mouton toujou. Egzakteman. Donk, nou kapab avanse. La, granmoun, nou rive nan yon chanm la. E kote nou plase la? Bon, menm sa yo, djab sa konnen. Ok. Paske li pase pa nou. Ah, ok. Ou konprann? Ah. Paske djab sa konnen. Ok, granmoun. Donk sa li menm, lò moun te pran, moun te kondisyone pran, ou di djab sa konnen, donk li pi bon. Paske lè sa konnen. Ok. Lò fè erè de pran, ap di w, lò gade la, wè se sèt tèt kòk la. Wi. Ou konprann? La gen kat kòn. Tande? La gen kat kòn. Ok. La gen de kòn. La gen de kòn. Vwala, se kat kòn. Ok. Sa se tankou lè w pran timoun nan peyi etranje. Wi. Ap di w blake gwo medikaman la. E ap se timoun sa yo la. Sa respekte. Ok, granmoun. Sa konnya. Ok. Sa pè se kay, la pè nan kòm te peyi. Ok, granmoun. Paske di yo, paske yo san konnen. San konnen. Pa konnen. Ok. Menm bòkò a, ki konnen non, menm moun ki la pa konnen non. Ah. Menm bòkò a pa konnen non. San konnen. San konnen. San konnen. Ok, granmoun, nou panse fanatik yo ap gade w la, nenpòt moun ki bezwen nenpòt sèvis, li te bezwen yon kote, yon lakou pou jere sa, li kapab fè lakou a konfyans, vin jwenn ou isi a. Bon, m pa ka di nenpòt sèvis, paske poukisa? Moun nan gen bitasyon. Ah, ok. Ou konprann? Sa vle di ke m pa ka di nenpòt sèvis. La, granmoun, ok. M ap wè si m ka ede. La, nou pa travay san bitasyon moun nan. Non. Ok, granmoun. M ap fè pou moun nan. Si yo te mwen bitasyon, nòmalman, m ap wè ke, apati m ap wè detay, li pa gen pwoblèm, wi. An nou fè sa pou li. Ebyen, dakò, granmoun. Ebyen, dakò, nou te kontan nan lakou a, wi. Nou remèsye tout eksplikasyon ou pataje a pitit fèy yo. Men sa vle di ke gen kote, se pa moun ap la, pa nou menm pa nou menm. Egzakteman. Konprann? Paske moun nan di, kaba tout mwen. Non. Ah, non. Paske moun nan gen bitasyon. Egzakteman. Fò pa se mete bitasyon moun nan. Ok, granmoun. Ok. E kounye a la, se kote gen de moun, se bagay toujou ki pi danje. Ok, granmoun. Dakò, granmoun. Ale ti mache. Ok. Granmoun sa li menm, pa ka bon nou. Ah, ok. Sa, pa ka bon nou. Ok. Ak granmoun sa li menm, se kondisyon li te la plase la. Se sen bwè, se yon bwè. Ah, ok. Bon, paske menm lè moun nan vini, bon dezòd, menm si ou ale, ke pa di anyen, w ap mouri kanmenm. Ok. Paske gen kondisyon la. Se pou sa, paske se konsa. Konsa, konsa. Se pou byen. Fè sa, fè sa byen, wè. Wi. La. Wi, fè sa byen. Wi. Sa se yon tou ki bay. Yo fè dezòd nan kondisyon. Se kòman k ap fè konn dezòd la kounye a? Avèk yon boutèy wonm, l ap tiye w. Tiye w. Konprann? Depi w fè dezòd isi a nan lakou a, pa gen chans pou ou. Ok, granmoun. Paske sa li menm, ki lage pa ka ba w non. Ok. Tande, pa ka ba w non sa. Egzak. Paske nou gwo nèg pa ka ba w li. Ok, granmoun. Tande? Mèt ti mache. Men, lakou a granmoun anpil wi, granmoun. Wi, ti gason. Nou menm, sa se chanm ginen sa ye. Ah, la. M pa ka antre ladan. La se chanm ginen. Si w ka antre, ka antre, men m pa ka antre ladan mwen menm. Li pa pou mwen. A di nenpòt moun ki bezwen pati ginen an la, se pati ginen an y ap jwenn la, medam, mesye. Ou menm ki bezwen ginen an, se ginen an w ap jwenn. Ou bezwen dyab la, w ap jwenn dyab la. Tankou la, se yon pati ginen sa ye. Mwen vle limyè, se la m vle limyè, wi, m vle, m vle pou li. Men granmoun yo toujou di dyab pa mele ak ginen. Se rezon sa k fè w pa rantre la? Men, li pa pou mwen. Ah. Paske bòkò li menm, li te swa ginen anvan, Li pa ka manyen kòb. E se bouke di ke li bezwen kòb, ke li mele dyab la. Ok. Mwen di dyab la, mwen pa ka rantre la, la pa pou mwen. Ok, granmoun. Sa se pati ki mwen ye. Ke m montre kanmenm. Men li. Lè fèt, se la fèt, premye fèt, 4 janvye a, se la fèt la fèt. Tande? Fèt 4 janvye. Fèt lakou a, se 4 janvye. Sa m pati Ginen an. Kòman se 4 janvye pou Ginen? 4 janvye. Sa e pou Ginen an, Ginen. Pati dyab la, 5, 6 janvye. Ah, ok, ok. Sa se pati pa m nan, 5 a 6 janvye, sa pa pou mwen. Ok, ok, pati Ginen sa ye. M bay moun twòp pozisyon dyab la. Tout sa yo pati Ginen sa yo, e pa pou mwen. Ok, wi, granmoun. Avanse, toujou. Avanse. Sa pozisyon dyab la, l ap fè limyè. Ak yon wonm sa yo men non. L ap tiye moun nan tou, e la men non. Se sa pou la yo menm, nan sa yo. Ok, granmoun. Ok. Gade. Sa se moun ki mouri deja. Sa se moun ki mouri deja. Gade, gade byen pou wè. Sa moun ki mouri deja. Wè yo. Sa moun ki mouri deja. Wè yo. Èske w wè? Wi, granmoun. Èske w wè? Nou la. Sa se moun ki mouri deja. Wè yo byen. Gade byen pou wè. La yo pike moun yo. Sa pran moun yo. Bon, granmoun kote w ap avanse a gon ti jan fè nwa, videyo a, lè li fè nwa li pa bon. Wi. Ok, granmoun, nou wè moun y ap gade, yo wè rido a, kote kondisyon yo fèt la. Ebyen, granmoun, n ap kanpe la paske videyo a pa dwe twò long. Videyo a pa dwe twò long, granmoun, n ap kanpe la. Ebyen, yon dènye mo, n ap kanpe, n ap koupe epi n ap relanse, n ap relanse. Wi, nou pral mete sou li, granmoun, men n ap koupe pati sa, apre n a kole lòt bout nou pral pran. Ok.